Achitèk Dieulépè, Dieulefils, Dieulé Sentespri. Jodi a nou kwè se 2 desanm 2024. Patatatata! Hey, hey, hey! Hey! A anperè kache avèk avan vante fanm. Se pou pou! Jodi a m ap pale avèk tout peyi a. Nou tout pèp ayisyen nou konn sa k ap pase deja. Chak jou nou leve moun ap mouri nan peyi a, kriz tout kote, grangou, lavi chè, ensekirite. Jodi a m vle pale avèk nouvo PM peyi an, ki se PM Alex Didier Fils-Aimé. E Alex Didier Fils-Aimé m ap mande w kisa w vin regle nan peyi an. Paske Garry Conille te di li pral pran, li pral chanje bagay yo de katye an katye, men de jou an jou nou wè bagay yo vin pi rèd. E Fils-Aimé, ban m pale avè w. Ou wè pouvwa sa ou vin la sou li an, sa se pouvwa anperè Katchapeka. Paske se moun ki t ap fè seremoni manifestasyon ki t ap rele aba ensekirite, aba lavi chè, aba grangou. Jodi an nou konstate ke nou wè PM Alex Didier Fils-Aimé nan tèt peyi an, e li poko bay ankenn bilan, kisa l pral fè, kisa l ta anvi fè, bagay yo vin pi rèd depi lè l kòmanse a. CPT a, li p ap regle anyen serye paske CPT a pral nan kouri, ap gen tèt chaje. M ap mande ansanm avèk PM nan. PM, tande sa m ap di w la byen. Gen yon raketè k anndan DGI, ADM nan. ADM k anndan DGI an, n ap mande pou yo revoke ADM sa k anndan DGI an, paske ADM sa te fè konplo sou do m 30 oktòb 2024 pou yo te asasine m. Li te fè rele cha pou yo pran m mete m nan cha avèk 20 nèg. Yo imilye nou, yo mare nou, yo menm te di y ap tiye nou. San nou pa vòlè anyen ADM DGI, nou pa vòlè anyen nèg sa yo anndan DGI, sèlman n t al DGI, n t al regle afè nou, zafè nou, nou t al fè, nou t al achte tenm paspò, matrikil fiskal nèg sa yo, se pa bann gang atoufè. Jodi an, ADM sa li menm, se li menm ki mete ansanm a yon ti gwoup vòlè k anndan DGI pou yo te kapab bay direktè jeneral la, Jean Emmanuel Casséus koudeta. Paske se nèg sa yo k pale DGI ka fouti fwa a fonksyone. Jodi a, si gen leta nan peyi an, si gen ULCC, yo sipoze al fè yon rapò anndan DGI. Paske ADM nan pa gen plas li la ankò, ADM nan moute konplo pou yo te bay direktè jeneral la, Jean Emmanuel Casséus koudeta. 30 oktòb pandan mwen menm Anperè Katchapika toutouni m al DGI m al regle papye m, nèg yo arete m, nèg yo imilye m, nèg yo boule chapo m, nèg yo boule mouchwa Èziliboran m, men nèg sa yo m di w mesye sa p ap pase konsa. Paske si nou pran peyi a, nou panse peyi a pou manman nou ak papa nou fè sa n vle. E m ap mande tou fòk yo revoke direktè Elionor Desvalieux nan tèt CAS. Paske Elionor pap regle anyen nan CAS. Yon nèg tankou Devalion Elionor ki fè 7 an direktè adjwen, pa pede bagay sa konsa, 7 an adjwen konsa direktè adjwen. Lè nèg sa kounye a li vin direktè jeneral, kisa w panse li pral fè pou benefisyè? Elionor Devalion gen 2 mwa la nan CAS. Li resi fon ti pewòl, li bay 800 dola. Hein? Lè Jules Moïse te la, Jules Moïse te peye 2 mwa wi. Jodi a kisa n ap di m? M ap mande pou yo revoke Elionor Devalion nan tèt CAS. Paske Elionor Devalion pa regle anyen serye nan tèt CAS. Jodi a, kisa nou menm pèp ayisyen? M ap mande pou tout endikape, tout benefisyè yo, pou n leve kanpe, pou n rele aba Devalion Elionor. Ekip sa k moute an la. E m ap di nou sa, ekip sa nou wè moute an la, yo pi vòlè ke ekip madam Eline Tonton an wi. Ekip sa nou wè ki moute la, yo pi vòlè, pi chat, paske ke ekip madam Eline Tonton an. Si te gen ULCC, si te gen leta, lè yo te arete madam Eline Tonton, te sipoze arete Elionor Devalion wi kòm vòlè, kòm chat wi. Paske nèg sa yo gen règleman bwat la nan men yo, yo konn kijan pou yo vòlè chèk endikape yo. Gad kijan nèg yo manje yon kòb lekòl. Ann pale mezanmi. On 20 mil goud, yo sipoze bay malere malerèz. Hein? Kote kòb sa pase? Direktè, minis afè sosyal la, ki se Wilbert Franck Georges. Kisa w ap di a moun yo? Hein? Minis edikasyon nasyonal la, kote w ye, Antoine Augustin? Malere malerèz yo, èske w pa jwenn kòb lekòl la? Nou voye yon ti kal, yon ti kal lajan ba yon ti gwoup moun, epi rès kòb yo nou kenbe yo. Jodi a n ap mande tout Ayisyen leve kanpe paske se nèg sa yo k kraze peyi a. Yon pakèt bann gang a vès ki p ap regle anyen serye, yo pran yon peyi, yo tòsye yon peyi, yo pran yon popilasyon, yo imilye yon popilasyon, jodi a gade sa lage nou. Hein? M ap mande revokasyon direktè CAS la, Devalion Elionor, revoke Devalion Elionor. E ADM, ADM ki nan DGI a te fè konplo pou ta asasine m 30 oktòb 2024 anndan DGI avèk 20 militan, kote nèg yo bat nou, nèg yo imilye nou, m ap mande jistis. Mwen menm m ap di sa mesye, nou boule chapo koze zaka m, nou boule mouchwa m, nou boule yon grenn sandal goch mwen. M p ap pèdi sa non, menm an jwèt. Nimewo a 37 43 43 32, 37 43 43 32, 32 01 91 57. Anperè Katchapika m se van van te van. Yon jou tankou jodi a nou gen pou n konprann. Ayiti bèl peyi move dirijan. Ayiti bèl peyi move dirijan. Ayiti se yon peyi kote ou p ap peye dlo, ou p ap peye kouran, ou p ap peye limyè, ou p ap peye anyen. Jodi a nèg yo kraze peyi a. Nèg yo imilye nou, nèg yo depatye Ayiti. N ap di viv libète aba esklavaj! Viv libète aba esklavaj! Viv libète aba esklavaj! Hey! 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 Pou devan! Hey! Hey! Pou devan! Hey! Hey! Pou devan! Ayiti bèl peyi move dirijan, bann vòlè, bann chat. Revoke Deval yon eli nou nan tèt CAS. I love you. Pra!